Bonjou ou bonswa, depan de lè ke ou pral gade tutoriel sa, ok? Kisa m vin fè? Mwen vin montre w kòman ke ou kapab monetize videyo ou yo sou YouTube. Ok, pou monetize videyo ou yo, w ap annik jis vini la sou YouTube, pandan ke jan w ap gade l la la, w ap annik al klike nan ti logo foto la la. Ou vini la, ou klike la nan logo foto la. Ou klike sou li. Lè ke w klike sou li, l ap ba w meni dewoulant ki konsa. W ap jis vini, w ap klike la sou YouTube Studio. Men, dabò, fòk ou telechaje aplikasyon sa ki rele YouTube Studio a. Nan fen videyo a, m pral montre w aplikasyon an, epi m ap montre w kòman pou telechaje l tou. Ok. E ou klike sou YouTube Studio, menm jan m di a. Ok, li ba ou l konsa. Depi ke l fin ba ou konsa, sa vle di sa se tout videyo ke ou poste sou chanèl ou a. Sa e tout videyo ke ou poste. W ap wè yo parèt konsa. Alò, e pou byen di w, se sou Android. Se sou Android. Ok. Sa ke m di a la, li valab pou videyo ki plis ke 10 minit, wi, men li pa bon pou ou. Se ke w gon videyo ki plis ke 10 minit, w ap monetize, monetize l sou laptop jis pou w ka mete kantite reklam ke ou vle sou li. Paske YouTube gen seri de anons li bay, gras avèk anons sa yo, ou kapab fè kòb sou videyo w la. Ok, pa egzanp, si ke w ap gade la, w ap wè autre contenu. Epi w klike sou li, sa se plis videyo. Pa egzanp, si ke m ta gon videyo la, tout videyo m yo la, tout gentan monetize deja. Men m ap pran egzanp yon videyo ansanm avè w. Pa egzanp, si ke m ta pran videyo sa, m klike sou li ba w. M pral montre w kòman ou kapab monetize l. Ok. Li vin ba w entèfas la konsa la. W ap wè nan espas anlè a la, gen yon ti kreyon. W ap jis klike sou ti kreyon an. L ap mache. N ap kite l mache. Ok. Lè ke li ba ou l konsa, l ap parèt konsa la. Lè l vin parèt konsa la, w ap gade anlè a la, w ap wè li make monetizasyon. Ou klike sou monetizasyon, ba ou. L ap ba ou l la. E gade la, tout espas sa w wè la, tankou pa egzanp sa, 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 sa yo se band d'annonce yo. Men pou ke videyo a monetize, w ap vini, w ap klike la, lan kote ki di konsa, monétisation des annonces la. Depi w klike sou li la, pa egzanp, si ke videyo la potko monetize, l ap parèt blanch, tout sa yo ap parèt blanch. W ap annik vini, w ap klike la, lan espas sa la. Depi w klike nan espas sa la, nòmalman, yo tout ap parèt an vè. Tout sa yo ap tou koche pou kont yo. Yo tout ap parèt an vè. Epi, videyo a monetize. Li monetize. Kounye a, lè ke w fin klike sou li la, tout sa yo fin fèmen. Kounye a, ou sipoze vin la. Li pral ba w la, anrejistre. Mwen menm, se paske videyo sa gentan monetize deja, ki fè ou pa wè l parèt konsa. Si ke m ta fèmen l, m ouvri l, sa ta pral parèt nwa. Li ta pral parèt nwa kòmsi se sa la. Ok, m ap annik jis klike sou sa. Lè m fin klike sou sa, l ap annik di m anrejistre. Epi m mèt tounen nèt, videyo m nan gentan monetize. Egal la, m ap gen aksè pou m fè lajan sou li. Men, pa kont, se pa tout chanèl YouTube ki ka monetize san kritè YouTube bay yo. Ou konnen pou monetize, fòk ou fè 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj sou tout videyo la pandan 12 dènye mwa. Ok, m espere ke anpil youtubè konn sa. Gen anpil youtubè ki konn sa, men pa kont yo gen ki poko konnen kisa ki monetizasyon an, kòman yo kapab monetize yon videyo. Ya, ok. Nou pati la. Kounye a m pral montre w kòman logo YouTube Studio a prezante. Gen moun ki fèk debite nan YouTube, men ki pa gen chans pou yo konnen anpil bagay nan YouTube. Yo jis tande YouTube, yo fè YouTube tou. Mwen menm tou, se konsa m te ye. Lè m te fèk t ap fè YouTube, m pa t konn anpil bagay. Ok, m ap tounen. M ap tounen. Ok, si n ap gade la, sa, se sa ki YouTube Studio an. Logo a prezante konsa. Konsa, jan n wè sa ye la. Ok, nou konnen pou nou telechaje l, se nan Play Store. N ap jis vin nan Play Store. Epi nou telechaje l. Depi nou ouvè Play Store, Play Store, baw. Nou ouvri Play Store. Epi nou klike nan espas sa, epi n ap make YouTube. Ya. Men li parèt anlè an premye la. Sa. Ok, nou klike sou li. Mwen menm, mwen gentan gen l, e sa k fè li ban m ouvri, li ban m dezenstale yo. Ok, depi sa gentan sou telefòn nou an sèlman, n ap kapab. gen aksè pou nou monetize videyo nou yo alèz. Alèz, alèz. Ou ka toujou like videyo a si ke ou te renmen l epi kite yon kòmantè.